Pase m pa tande anyen k ap fèt nan peyi a. Ou konn tande bagay sa a pou mezi jounen. Ou menm, w ap di konsa w ap boule, w ap boule, w ap boule peyi a, w ap boule, w ap boule peyi a. E pa nan peyi a w ye? E pa nan peyi a w ye? Tout fanmi w e pa nan peyi a yo ye? Fò nou kite egare, fò nou kite egare. Fache, non. Si yon moun ou tande bagay sa ou pa fache konnen w egare. Pou yon moun ou nan yon peyi, m ap boule peyi a frèt, m ap boule peyi a frèt. E ou menm e pa nan peyi a w ye? Tout fanmi w e pa nan peyi a w ye? Lè n ap fè vye manifestasyon nou an, se moun nou n ap fout tchwe ankò. Tout fanmi moun yo lòtbò. O wi, ann fè, ann met tèt ansanm pou nou boule peyi a. Wi, lè nou fin boule l la nou menm n a wè kote nou pral rete. N a wè kote nou pral rete. Fò nou kite egare, fò nou kite enbesil. Fò nou kite enbesil. Nou pa ka di n ap boule peyi a frèt. Se ladan l nou ye, nou pa gen yon lòt kote nou prale. Tout fanmi nou se la yo prale. Se la yo prale, fò nou konnen lòtbò a e pa fasil li ye non. Fache! M fache. Bon, avan sa tou, m gon nouvèl pou m ban nou, wi. Menm si m fache. Bon, sèl sa m pote pou nou. Fò nou abone chanèl la, menm si m sot joure nou. Fò nou abone chanèl la, m konnen deja ke e mwen salye tout moun sou YouTube yo. Mwen salye tout moun, Maya. Oh, Maya se mwen se fanatik Maya e m renmen ti videyo l yo anpil. M felisite Maya, m felisite Ainana, m felisite yon lòt ankò e. Ah, nou gentan konnen deja. Nou gentan konnen deja, bon, bye.